Bonjou, bonswa mes chers amis, kòman nou ye? Se zanmi paw SMOG Smog, SMOG Baby. Pa bliye like e pataje videyo sa. Ou toujou sou kanal paw la ki se Nèg Mawon TV. Pou tout moun ki te bezwen konfimasyon, ki te bezwen konn èske se vre ke Antonio Cheramy alyas Don Kato pa ka mete pwent pye l ankò kay Tonton Sam. Wi, se vre, se konfime, anbasad Lèzetazini ekri Don Kato pou yo fè l konnen ke yo cancel viza l ni viza diplomatik ke l te genyen. Don Kato te reponn pou l te di depi plis ke 3 zan li te angaje l nan lit pèp la depi plis ke 3 zan, li pa t mete pye l kay Tonton Sam e depi plis ke 2 zan viza ki te sou paspò li ekspire, li pa t janm enterese renouvle l, ni viza diplomatik li, li pa t janm enterese ale kay Tonton Sam, li te rete nan lakou l sou teritwa l nan peyi Dayiti pou l fè lit pèp la. Anben anpil moun poze m kesyon tou ki di m SMOG Smog poukisa, pou ki rezon, de ki prevyen, de ki mannigans anbasad ameriken koupe viza Antonio Cheramy, Don Kato? Mwen m reponn yo kesyon an jan l ye a, m ba yo verite a jan l ye a, ou menm k ap gade la, m pa moun isi a, e pase m ap pase. Sa vle di kesyon si w ta bezwen konn poukisa anbasad amerikèn bloke viza jenòm nan, Dread la, ale ekri anbasad. Moute sou entènèt w ap jwenn nimewo telefòn yo. M pa moun isi a, m pa antre nan bagay sa yo. Tchaw tchaw, na wè ankò, se te SMOG Smog, SMOG Baby. Like e pataje videyo sa, m toujou sou kanal ou a ki se Nèg Mawon TV. Epi tout zanmi senegalèz mwen yo konprann, Senegal, sèl nigga w, sèl lega w, SMOG Baby, pow!